Les Productions Senna présentent L'argent n'a pas d'odeur. Ce film qui retrace l'histoire d'un père de famille exploitant à outrance la beauté et la charme de sa jeune fille afin de soutirer de l'argent en ignorant les conséquences de cette pratique sur l'avenir de sa demoiselle. Fòk ou ale pli rapid ke posib. E apati de jodi, m di w non, mwen pa pale san. Ebyen li pa gwo fi sa papa, kitel chwazi moun li renmen. Kisa l pral chwazi a? Kot chwa a? Gade mesye Bertho ofri m yon mezon la, sa son al pou pale li vann. Ye tout moun kouche! Bay tout! Mete 3 è! Sak pase nou la mesye? Nou vle peyi la! Shit man! Yeah! L'argent n'a pas d'odeur. Une production cinématographique réalisée par Senatus Sena et mettant en vedette Noël Clercin, Docima Audeline, Ferdinand Clément, pour ne citer que ceux-là. L'argent n'a pas d'odeur. Koute zam nou, w ap gen pwoblèm anndan kay sa avè m. Ou konnen m gen mennaj. Sa k mennaj la? Stanley! Antouka papi, m pa gen tan pou jan de moun sa. Nou chak ki la a, se lajan ki depanse pou nou vin divèti avèk antrepriz sa a. E se yonn nan rezon mwen menm m gen misyon pou m pale avè l, pou m di l li menm li sipoze lèse lajan domine l. Kisa l fè w? Mesye Bertho ofri m yon kay la, yon mezon, se pa kay, yon mezon. Dayè sa se yon ajoupa li ye devan l. Alò kounye a w ap vin pale m de Stanley, alò ou vle fè m pèdi tout. Pou m te di e pou m te montre nou moun ke mwen menm etanke papa Liza mwen chwazi pou li a. Kisa papi, ke se sa w fè m? Se sa ke m chwazi pou ou. Se sa ke m vle mwen menm. Se pa sa m vle mwen menm. Kiyès ki te envite w? Kiyès ki te envite w? Olye m ta pèdi avantaj la, m ta prefere ou mouri, m pa pale avè w. E m ba w 48 èdtan a reflechi pou ke ou di m wi ou aksepte mesye Bertho. E apati de jodi, m di w non, mwen pa pale san li anndan kay la. Isi a, Liza, kite kay la. Ki Liza? E pa Liza m ap envesti nan li a? M pa rete kwè sa. M pa nan pale anpil e m p ap jwe a sa e m ba w 48 èdtan pou m jwenn Liza. Paske m envesti twòp kòb nan Liza, oke. Misye se Dolph. Ok, fè l antre. Patwon, misye se yon eleman danjere li ye, fò w veye w avè li. Pa fatige w. Apre yon jou m dwe fè w jwenn Liza wi. Men ou konnen djòb sa l gen 2 kondisyon. M anvi tande l. Fòk patnè Liza, fò l mouri. E dezyèmman, fòk mwen jwenn Liza san repeng pa pike l. Wè ti mòdòfòkè a pap tounen bò lakay ou an vivan ankò menn. Paran misye ap jwenn nouvèl li. Bon m ka menm fè pa antere misye m tou foure twou m mete misye papa. Sa k pase nou la mesye? Sa k pase la? Move, man, move! Yo, yo! Ki kòb sa? Ki kòb sa? M pa konn vòlè non mesye. E nou menm k ap fè sa, sa nou ye nou menm? A konnen peyi a se peyi pa nou li ye. Pa fout fè bouch nou la.